Pèp ayisyen, m ap pale avèk nou. Si n ap goumen, ann goumen. Si n p ap goumen, fout debloke peyi a bay Ariel pwononse tèt li wa. Aba Ariel! Se swa nou afwonte Ariel. Paske si nou di pou Ariel ale, Ariel pa prale. Ariel son motè machin, son machin, gwo vye kamyon, 4 kawotchou l chire. Remòke sa! Motè l kraze. Kote l bloke lari a, fòk genyen de moun ki vini, remokaj ki vini ki pou remoke Ariel Henry pou retire l nan espas la. Ariel Henry son sikopat. Kriminèl. Ariel Henry se renkanasyon doktè Mengele. Pou moun ki fè etid nou pral gade sa Mengele, doktè Mengele te ye. Se yon renkanasyon. Se yon, m ta di se yon sinik. Se yon nèg ki ensansib, li pa gen san, li pa konprann anyen. Ariel pa kwè nan pitit, li pa kwè nan fanmi, li pa kwè nan madanm. Li gen 4 pitit li pa okipe. Men sa ki enpòtan, pandan n ap rele, Ariel Henry di li pa gen kòb. Ariel Henry fèk achte yon kay anndan Bèlvil. 750 mil dola ameriken pou Cléna ki te nan boukliye l fèk plase avè l, yon ti jenn fanm. Nan Bèlvil 4. Bèlvil 4. Non, pa bò kot Vitelòm. Li fèk al, kounye a la, kay li fèk achte a. Pou wè jan kay la te bèl, y ap kraze kay la, avè pou yo mete etaj. Epi pa gen lajan, y ap moute gaz. 750 mil dola ameriken. Si nou vle fouye, an kachèt, nou mèt rantre Bèlvil. Pa moutre jounalis nou ye, al nan Bèlvil 4. Rosemila apatman l ap achte nan Dèlma. Li se vwazin. Rosemila, li abite menm kote. Men kay Rosemila, anndan Bèlvil kounye a. Men kay Cléna, Cléna se avè l Ariel Henry plase, leswa k antre Bèlvil vin dòmi. Ebyen n fini pou nou di, nou menm jenn gason ak jenn fanm, jan n ap mobilize a, pran responsablite nou. Konba mande plis aksyon. Paske nou p ap goumen jodi a pou nou, ann goumen pou pitit nou, pou n fòse Ariel pèmèt pitit nou al lekòl. Pou n fòse Ariel pèmèt lavi reprann. Mezanmi se tout enstitisyon la k ap kraze, se ti ekonomi an k ap fini. Nou pa ka kwaze bwa nou, paske nou tout pè mouri, nou tout bezwen al nan syèl epi nou tout pè mouri. Nou te fè konferans maten an, 1, denonse reprezay k ap fèt sou laprès, pale près ekri, près televize. 2, konplisite kominote entènasyonal la atravè Nasyonzini pou penerize pouvwa Ariel Henry la pou jistifye okipasyon blan kont peyi a. 3, mande nou pou nou tout met men ansanm pou nou konstwi yon veritab aksyon, paske jodi a nou pa ka konte sou lapolis, nou pa ka konte sou lame pou debarase primati a. Se nou menm ki pou mete fanm ak gason nan tay nou pou nou kapab pèmèt peyi a debloke. Konsèy de sekirite Loni pran kont swadizan chèf de gang Babekyou. Konsta nou fè, se yon montay ki akouche yon foumi. Dezyèmman, Ayiti vin mete l nan pozisyon, jodi a, li demistifye sa yo rele Konsèy de Sekirite Loni an. A wi! A wi, yo sou blòf! Yo sou blòf! Dezyèmman, Konsèy Sekirite Loni, nou di Loni, Nasyonzini, kote gen anpil nasyon ki met ansanm, yo fè yon òganizasyon, yo batize l, yo ba l potnon Nasyonzini, ki gen ti non jwèt ONI. Mentnan, nou konn sa k rive. Ayiti rive nan yon faz, li mete Loni nan yon sitiyasyon pou lemond repanse Loni. Si konsèy de sekirite, paske Loni ta dwe gen nan tèt li, se ta dwe de saj dòm e fanm ki regwoupe andedan Loni, paske desizyon Loni ap pran yo, se ta pou mwen, kan ou rive nan konsèy sekirite Loni, se kòmsi desizyon konsèy de sekirite Loni an, se de desizyon ki san apèl. Sa vle di, kan konsèy sekirite a, m pa pale asanble jeneral Loni, n ap pale konsèy. Sa vle di, pi enstans siprèm anndan Nasyonzini, twouve l nan yon sitiyasyon li pa menm ka reflechi pou yon ti kriz nan yon ti peyi, jan yo di l la, ki nan Karayib la, jodi a Loni mete, Ayiti mete, fonksyònman Loni an kesyon. Li mete Loni nan sitiyasyon ekstrèmeman difisil. Pou m pa di Ayiti kraze Loni. Kan Loni ap reyini, Konsèy de sekirite ap reyini. Konsèy sekirite a pa reyini pou te anpeche y al touye Saddam Hussein an Irak. Li pa reyini pou mande de kwa il en est. Konsèy sekirite a enplike nan asasinen Muammar Kadhafi, gade sa la Libi devni, Loni la. Jovenel Moïse tou. Konsèy sekirite a pran yon rezolisyon, li kreye yon bagay an Ayiti li rele BINUH. Li pataje gouvènman a Jovenel Moïse. Pandan li Ayiti sou rezolisyon Konsèy sekirite Loni, y ap asasinen prezidan sa a ke Loni ap travay avèk li a anndan chanm ni. Loni pou bokou! Loni pou bokou! Aba okipasyon! Jodi a. Aba lwa depòte etranjè la! Jodi a sa ki enpòtan, Loni tèlman santi gen 3 peyi ki enplikasyon yo nan asasina Jovenel Moïse, Loni rantre nan yon demach pou yo fè tout sa yo kapab pou anterine kesyon Jovenel. Tout sa w wè k ap fèt la, se divèsyon kòman pou moun pa pale de asasina de Jovenel Moïse. Jistis pou Jovenel Moïse! Jistis! Jistis pou Jovenel Moïse! Ameriken asasine! Kòman nou konprann? Loni reyini pou l pran rezolisyon kont Babekyou. Alò, pa Loni, Lèzetazini Damerik mete a Meksik. Premye moun ki ta dwe konsène pa rezolisyon, pa pwopozisyon rezolisyon ke Lèzetazini pran an, se ta Lanmò 100 jou. Paske yo te di òganizasyon sa kidnape 17 Ameriken. Kòman jodi a Nasyonzini, Lèzetazini ap pran yon rezolisyon pou dezame bandi, pou arete bandi, pou sanksyone bandi, Lanmò 100 jou, òganizasyon Lanmò 100 jou pa fè pati priyorite ameriken nan rezolisyon sa a. Vwazen pa pral Wi, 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 wi. Kòman? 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 Pou ameriken ap prepare yon rezolisyon kont bandi. Jodi a, ameriken pa pran rezolisyon, pa enplike Vitelòm ki fè ameriken pa ka fè kòb nan viza, bò anbasad devan lakay li, baran kay li. Moun yo pa ka pot kòb bay ameriken, non Vitelòm pa nan rezolisyon an. Kòman nou konprann Lèzetazini debake an Ayiti? Apati de ankèt li mennen, CIA, FBI, li jwenn Ariel Henry te nan tèt fè pati yon gang ki patisipe dan lasasina de Jovenel Moïse. Epi non moun ki patisipe nan asasina Jovenel Moïse la pa nan rezolisyon an. Se nan, se lo, se, se, se Larisi k ap di 15 mwa yo poko janm di anyen pou Jovenel Moïse. Ebyen, sa nou konprann. M vin konprann sa k fè yo yo endekse Babekyou. Yo endekse Babekyou paske lè yo te kontakte Babekyou pou l te fè pati gang pou asasinen Jovenel Moïse yo, Babekyou te refize. Se poutèt sa yo fout. Wi, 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 wi. Paske Babekyou, nan tout batay Babekyou antreprann, li pran blan yo. Ki vini yo, li desann Lasalin, li desann Site Solèy, li desann Wout 9, li desann Bouklin, epi li di, men nan eta nèg ap fè kòb isi. Babekyou ap avili, avili nèg yo. Li avili, sa vle di yo estime Babekyou mete an danje enterè oligak kowonpi yo. Paske nou ka konprann, si Ameriken ka deplase yon bato de gè pou l vin veye inikman enterè Bidyo sou lanmè a la. Pandan Izo avèk 3 chaloup ap kidnape diri, ap pran sesi, ap touye moun sou lanmè a, n ap konprann jodi a nan kisa nou pran. Nou pran anba Ameriken! Sa vle di se poutèt sa maten an nou fè konferans sa a pou nou denonse de fason fèm Nasyonzini ki mete avèk Leta ayisyen ki bloke 4 milyon timoun ki se avni demen pou pa al lekòl. Sa k fè Ariel pa retire 100 goud oubyen 150 goud sou galon gaz la pou ta montre l de bòn fwa, se paske Sekretè Jeneral Nasyonzini, paske, ou konn sa k grav la, nou gen de estrikti prestijye atravè lemonn ki t ap defann dwa moun, jodi a reyaksyonè apare yo. Sa vle di jodi a Konsèy de Sekirite a, 15 peyi sa yo, anpil nan yo, se sont des reyaksyonè ki pran enstitisyon sa yo an otaj. Jodi a pa gen demokrasi, yo p ap defann dwa, yo p ap defann libète, yo p ap defann, pa gen afè dwa imen ankò. Sa k ta di, Sekretè Jeneral Nasyonzini ta bay konferans pou sipòte yon gouvènman ki mete 64 dola sou yon galon gaz. Se yon skandal. Lèzetazini pa ka mete 10 dola sou yon galon gaz pou l pa bay sitwayen l esplikasyon kòman sa fè rive la. Alòske lakay pa nou, Sekretè Jeneral Nasyonzini rankontre, al chita nan France 24 pou l jistifye kòb li pran nan men Ariel Henry a, li di zafè 4 milyon timoun pa al lekòl.